se yon ane beni. Men li enpòtan pou m pataje priyè sa ansanm avèk ou. E poukisa li enpòtan pou m pataje priyè sa ansanm avèk ou? Nou pral li ansanm nan 1 Kwonik chapit 10, chapit 4 vèsè 10 la an kreyòl, ann wè sa l di. Donk, men, Jabès te lapriyè Bondye pèp Izrayèl la. Li te di l, Tanpri Bondye, beni mwen. Ban m anpil tè. Kanpe la avè m. Pa kite ankenn malè rive m pou m pa soufri. Se konsa, Bondye ba li sa l te mande a. Nan liv Kwonik lan, yo di yo pa konn kiyès ki ekri l. Donk, jeneralman, on dit qu'on ne connaît pas l'auteur du livre de Chroniques. Mais certains pensent que c'est un livre d'Esdras, se yon liv ke Esdras te ekri, e yo panse ke se Esdras ki rapòte istwa sa. Donk, se yon liv kwonolojik k ap pale de bagay, de istwa ki te pase ann Izrayèl. E li konplete liv Samyèl e Wa nan istwa ke l ap rakonte. Mais au milieu de ces histoires, oubyen de cette généalogie, yo entwodui yon non. On ti pasaj tou kout, on ti bagay tou piti yo di de li, e pa gen moun ki konnen gran choz de mesye sa a ki te rele Jabèz. Yo fè rechèch, yo pa jwenn gran bagay. Sinon ke yo konnen, li te soti nan linye Jida, e se yon moun Izrayèl ke li te ye, men yo pa konn anpil bagay de istwa. Men sa yo konnen de li menm, se ke yo konnen se yon moun ki te resevwa yon non, yon non ki vle di yon moun ki malere, yon moun ki nan mizè, yon moun ki nan soufrans. E yo di lè manman l te rele l Jabèz, e se paske yo te rele l, ki vle di homme de douleur, manman l di se paske depi lè l ansent Jabèz jiskaske l akouche, enben se nan mizè, se nan soufrans, se nan doulè ke l ye. Listwa. Tit istwa moun k ap fè istwa yo rakonte, yo di lavi Jabèz pa t fasil. Li te gen yon vi mizerab. Li t ap mennen yon vi de soufrans. Li t ap mennen yon vi difisil. Kidonk, non an te sanble avè l e te fè ke vi l pa t janm fasil vrèmanvre. Men Jabèz te pran yon desizyon e dans cette décision, il a décidé d'invoquer le Seigneur. Donk, Jabèz te deside pou l rele Senyè a. E yo di lè l envoke Senyè a, ebyen nan envokasyon l lan, li fè yon priyè. E se yon priyè ke yo konnen, gen anpil moun konn priyè a, gen anpil teyolojyen ki pa dakò ak priyè a, gen kèk moun ki dakò. Men sa ki enpòtan an, Labib di nou, Jabèz mande kat bagay nan priyè sa a pou lavi l. E Labib di otomatikman Jabèz fin fè priyè sa a, ebyen yo di Letènèl reponn priyè l. Kisa sa vle di Letènèl reponn priyè l? Sa vle di otomatikman Jabèz deside pou l envoke Bondye, pou l rele le Dieu d'Israël, ebyen yo di otomatikman lavi l chanje paske Bondye reponn priyè a, kidonk toule kat aspè sa yo nan lavi l, yo otomatikman chanje. Donk yo di lavi, yo di priyè Jabèz la, nòmalman, li kouvri kat aspè enpòtan nan lavi Jabèz. Premyèman, se yon nèg ki t ap soufri, se yon nèg k ap pase mizè, se yon moun ki nan pwoblèm, e ke l rele, li kounye a l deside, l di, bon, kounye a m pran yon desizyon, m pral rele Lesenyè. M pral rele Bondye ki gen tout pouvwa. Jabèz rele Bondye, li mande l kat bagay. E n ap pataje kat bagay sa yo avèk ou aswè a pou nou voye w ale. Premye sa l mande Bondye, li mande la bénédiction divine. C'est la première demande qu'il a fait. Il a demandé la bénédiction divine. Li mande pou Bondye beni l. Dezyèm bagay li mande, li di Bondye etann tèritwa l, oubyen ogmante l, oubyen ou ta di, kòman m ta di sa, miltipliye sa pwosperite l, oubyen fè l pwospere. Donk se yon demann de pwosperite. Donk non sèlman li mande pou Bondye beni l, answit li mande pou l kapab pwospere. Twazyèm bagay li mande, li mande pou men Bondye, que la main de Dieu soit sur lui. Li mande pou men Bondye rete sou lavi l. Answit, katriyèm bagay li mande, li mande que la protection contre le mal. Donk yo di gen kat aspè ke petèt nou ka petèt fin defini tout pou ou yon lòt lè, men aswè a li enpòtan pou nou fè yon ti pase sou chak aspè sa yo tou piti pou ou menm. Premye aspè a, li di pou mande pou Bondye beni l. Et le plus souvent, quand on parle de bénédiction, on a toujours tendance à croire que la bénédiction c'est l'argent, ou du moins ce sont les biens ke w kapab posede, les belles voitures, les maisons, etc. Donk lè n ap pale de benediksyon, nou toujou gen tandans a kwè ke benediksyon se gen anpil lajan, gen bèl machin oubyen gen bèl kay. Men la, Jabèz fè yon lòt bagay. Li mande Bondye benediksyon, answit li mande Bondye pwosperite apa. Kidonk la, Jabèz fè yon separasyon ant benediksyon e pwosperite. Kidonk se kisa benediksyon Bondye ye? Benediksyon Bondye kounye a la, se favè ke Bondye fè w, kote ke ou jwenn lapè nan tout sitiyasyon. Benediksyon Bondye, se favè Bondye ou gen sou lavi w, kote ke w benefisye lapè nan tout sitiyasyon, nan tout sikonstans, ou gen lapè. Lòske w gen favè Bondye sou lavi w, sou tout sa ou mete men w ou fè siksè, li reyisi, e pa gen anyen nòmalman ki kapab fè w kriye. Li mande pou Bondye ogmante tèritwa l. Li mande pou Bondye kapab mete men l sou li. Sa vle di avec la main de Dieu, lòske men Bondye sou ou menm, ebyen sa vle di kote w pase, tout kote w rive, nòmalman se Bondye k ap dirije lavi w. Sa vle di non sèlman li mande pou Bondye fè l favè, pou tout sa l fè, pou l kapab jwenn favè Bondye, li mande tou pou tèritwa l kapab ogmante. Sa sa vle di pou tèritwa l ogmante? Sa vle di si l te konn fè 10 goud, li di Bondye kounye a mwen vle pou chak ane oubyen chak mwa k pase, pou mete yon 10 goud anplis sou li pou mwen. Si moun nan te konn fè 20 goud, li mande pou l toujou pou fè yon 30 goud. Li mande pou men Bondye sou lavi l, sa vle di l deside l di Bondye, si se mwen menm ki te konn deside leve lematen fè sa m vle al kote m vle, mwen vle kounye a se ou menm ki pou di m oubyen ki pou mennen m kote w vle. Mentnan l mande protection contre le mal, paske li rekonèt nòmalman ke le malin li egziste e ke dyab la toujou ap fè plan pou l fini avèk lavi l. David, sa vle di la l pa kite okenn espas vid. Li rekonèt si l gen favè Bondye, ebyen nan tout sa l fè, l ap reyisi. Li rekonèt ke nòmalman si Bondye beni l, ebyen Bondye kapab, se Bondye ki gen kapasite pou ogmante lavi l, pou ogmante sa l posede. Li rekonèt ke si lamen Bondye sou li, direksyon lavi l an kontwòl. E li rekonèt ke si Bondye pwoteje l kont mal, ebyen Satan le dyab, ebyen tout advèsè ki kanpe kont li yo, yo pa kapab fè l anyen. Kidonk li bloke lavi l nan kat direksyon. E aswè a se sa m vle pataje avèk ou, e se sa se priyè m pou ou aswè a. Mwen priye ke Bondye bloke lavi w dans les quatre directions, menm direksyon avèk Jabèz la. Premyèman mwen deklare sou ane 2025 lan, se pou Bondye mete benediksyon divin sou lavi w. Kisa sa vle di benediksyon divin? Se pou Bondye fè w yon favè pou tout sa w manyen, tout sa w antreprann, li reyisi. Se kounye a m ap envite w pandan nou pral, pandan nou p ap ka dekòtike tout tèks sa yo, men an nou kanpe ansanm pou nou resevwa kat benediksyon sa yo pou ane 2025 la. Nou bezwen kat bagay sa yo nan lavi nou. Premye benediksyon nou bezwen aswè a, nou bezwen la bénédiction divine. Nou bezwen pou se Bondye k beni nou. Paske Labib di c'est la bénédiction divine de Dieu qui enrichit, answit li pa gen okenn chagren ki mache dèyè l. Sa vle di si ou kapab gen lajan, se pa Bondye k bay. Ou kapab gen kèlkeswa bèl bagay ou genyen an, li pa soti nan Bondye. Men si se benediksyon Bondye ki nan lavi w, ebyen tout sa w fè, l ap reyisi, men tout sa w antreprann, l ap reyisi. Men maten, aswè a, anvan w leve men w, mwen vle pou w deside nan lespri w kibò w vle Bondye beni w. Paske Bondye pa ka beni w nan tout, pou agoch, pou adwat. Fòk ou fikse w. Fòk ou gen yon desizyon, fòk ou konn ki kote ou vle Bondye beni w egzakteman. Paske la, Jabèz mande benediksyon Bondye, answit li di Bondye egzakteman, men kijan mwen vle w beni m. E aswè a, pandan 2025 lan, m ta renmen konnen ki bò, nan ki direksyon, nan ki kote nan lavi w ou vle pou Bondye beni w. E pou kapab jwenn benediksyon Bondye, mwen deklare aswè a tou ke Detewonòm 28, nou pap gentan li l aswè a, li pral fè efè nan lavi w. M ap mande w pou leve men w kote w ye a, ou menm ki vle Bondye beni w, leve men w kote w ye a, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Mwen deklare aswè a, menm jan Bondye fè l pou Jabèz, nan Detewonòm 28, li kòmanse pale, li di nan vèsè premye a, si nou obeyi lavwa de Letènèl, Bondye ap fè w tèt, li p ap fè w ke. Mwen deklare nan tout bagay ke w patisipe, ou soti chanpyon o non de Jezi pou ane 2025 sa. Mwen deklare nan le non de Jezi, menm jan Bondye beni Jabèz, li etann limit li, mwen deklare nan tout sa w ap fè, ou p ap gen okenn limit ladan l ditou. Tank w ap ogmante, se tank w ap ogmante. Si se whatever sa w deside fè a, mwen deklare pou 2025, se ogmante w ap ogmante. Si w te konn touche 30 dola, m deklare ke l pase a 60 dola dans le nom de Jésus. Si w te konn touche 15 dola, m deklare l pase a 30 dola dans le nom de Jésus. Kèlkeswa sa w te konn fè ane a, mwen deklare ke benediksyon Jabèz la, li ogmante nan lavi w tou. Ke Bondye etann limit ou. Ke Bondye etann limit ou o nivo onksyon. Kèlkeswa nivo onksyon w te genyen, mwen deklare ke ane sa a li double. Mwen deklare ke yon onksyon san limit. Kèlkeswa jan bagay yo te ye pou ou, mwen deklare yo miltipliye. Mwen deklare yon ane de miltiplikasyon sou lavi w. E bagay ki pi enpòtan mwen deklare pou ou aswè a, mwen deklare pandan ane 2025 lan, ke la main de Dieu rete sou lavi w. Mwen deklare pou ane 2025 lan, que la main de Dieu soit sur ta vie. Mwen deklare pou ane 2025 lan, ke men Bondye rete sou mezon w. Mwen deklare pou ane 2025 lan, ke men Bondye rete sou fanmi w. Mwen deklare pou ane 2025 lan, ke men Bondye rete sou pitit ou. Mwen deklare pou ane 2025 lan, ke men Bondye rete nan. ke w te gen de rèv, e aswè a mwen deklare ke rèv ou yo pral pase de rèv a reyalite. Aswè a m pral mande w pou w fè yon bagay pou mwen. M ap mande w pou w sispann reve sèlman, kòmanse fè plan. Paske Bondye pral kòmanse montre w dè opòtinite, e apati de opòtinite sa yo, ou kapab sezi yo pou reyisi nan lavi w. Mwen deklare ke rèv ou yo, ou kòmanse jwenn opòtinite pou w chanje yo an objektif, e objektif ou yo pou w atenn yo, e o non de Jezi, pou yo tounen pou yon plan. Se pou yon plan nan lavi w, kisa w vle fè, kijan w vle fè lane a. Mwen deklare ke tout rèv ou yo vin reyalite aswè a. E ke aswè a, mwen plis bagay ke m deklare pou anvan w ale aswè a. Kèlkeswa atak dyab rasyal. Jabèt, dènye bagay Jabèt te mande l se pwoteksyon di mal. Kèlkeswa zam ènmi an te fòje kont ou, zam nan dòmi, nan je klè. Mwen deklare pandan tout rès ane 2025 lan, ou kontinye ap fè viktwa sou dyab rasyal. Pandan tout ane 2025 lan, ou kontinye ap fè viktwa sou tout atak ènmi an. Mwen deklare tout twou yo te fouye kont ou e ke w travèse san w pa menm wè yo menm. Mwen deklare lè yo bare w agoch, Bondye fè yon wout adwat pou ou. Mwen deklare lè yo bare w devan dèyè, ke Bondye vole avè w pandan ane 2025 lan. Mwen deklare dans le nom de Jésus, se lè w fin pase pou ènmi an wè w te pase dans le nom de Jésus. Mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa bagay aksidan ki ta mete sou lavi w, w ap soti vivan dans le nom de Jésus. Mwen deklare kèlkeswa sèkèy ki te dwe vin sou lavi w pou 2025 lan, mwen deklare w ap soti viktorye dans le nom de Jésus. An nou kriye béni soit l'Éternel. Mwen ankò di mwen beni o non de Jésus. Mwen beni o non de Jezi. Mwen beni o non de Jésus. Mwen beni o non de Jezi. Si mwen pa menm moun nan ankò o non de Jésus. Mwen pa menm moun nan ankò o non de Jezi. Di aswè a. Aswè a. Aswè a. Aswè a. Mwen ogmante. Mwen ogmante. Di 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 aswè a. Aswè a. Men Bondye sou lavi m. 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 Di aswè a. Aswè a. Pa pè baka. Pa pè baka. Pa pè malfektè. Pa pè malfektè. Pa pè kout poud. Pa pè kout poud. Pa pè ranvwa. Pa pè ranvwa. Paske m pwoteje. Pwoteje. Paske m pwoteje. Paske m pwoteje. Tout zam ènmi an. Tout zam ènmi an. Tout zam ènmi an. Te fòje kont mwen. Te fòje kont mwen. Kont fanmi m. Kont fanmi m. Kont zanmi m yo. Kont zanmi m yo. Yo san efè. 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 O non de Jésus. O non de Jésus. O non de Jésus. Amen. E pandan w kanpe a, si nou ka gen viktwa, se paske gon san ki te vèse. Pou nou jwenn benediksyon, se paske gon san ki te vèse. Pou men Bondye rete sou lavi nou, se paske gon san ki te vèse pou nou ka jwenn padon, ki pou fè men Bondye ka vin touche. Si nou jwenn pwoteksyon, se paske gon san ki te vèse aswè a. E nan minit sa a, m ap envite w pran yon ti moman pou di Bondye mèsi pou san l ki te koule sou kwa a pou ou menm. E gras a san sa a, aswè a, nou gen viktwa. Men anvan Jezi ale, li te ba nou lòd sa a. Li di se pou nou fè sa, pou nou kapab chonje. Moman sa a, m ap envite.